ma qualité de commissaire du gouvernement, mwen bese m byen ba devan depouy Mèt Atis Remy ki lachman asasine a Wanament. Sa li fè m mal, mwen konstène, men mwen vle di ke mwen genyen lespri trankil, mwen genyen konsyans mwen an pè. Paske pakè de Fòlibète, bò kote l, te fè tout sa ki nan pouvwa li an prevansyon de dram sa a. Si se aksyon pakè a pou ki te anpeche Mèt Atis Remy asasine, li pa t ap asasine. Poukwa? Jistavan, mwen vle eklèsi dabò atak ame ki te fèt nan rezidans prive Isye Jackson Norelis. Kote ke isye a atake lakay li e an konsètasyon avèk avoka yo, li te gen manm konsèy de lòd ki te la, nou antann nou sou ki desizyon ke nou vle pran. E ki desizyon nou te pran? Kòm tou le 3 viktim m pale de yo, ni Mèt Jackson Noël, ni Mèt Atis Remy, ni isye Orelis, selon enfòmasyon yo, selon soupson yo, gen menm agresè. Ebyen, nou antann nou avèk yon plent konjwent. Nou achemine dosye sa a nan kabinè denstriksyon. Sa vle di, nou te mete aksyon piblik an mouvman nan kad atak ame ki te fèt sou rezidans isye Orelis Jacques Céris. E egalman, nan tantativ dasasina ki fèt sou mèt Wilson Noël, avoka o bawo de Fòlibète e manm kabinè Phoenix ki t ap dirije pa feu mèt Atis Remy, ebyen lè misye yo atake l, li pran plizyè bal. Mwen fèmen pòt pakè a, mwen deside ale sur les lieux an matyè de flagrant délit. Mwen dirije m tou dwat nan direksyon depatmantal lapolis e mwen mande direktè depatmantal la pou l mete a la dispozisyon m 3 polisye avèk bòdigad mwen yo pou m al fè yon entèvansyon imedyatman. Li di komisè kòm ou di w ap akòde yon atansyon spesyal se yon avoka ki viktim, nou pa ka fè y demi mezi. Li mete a la dispozisyon m 3 polisye kòm bodigad e li bay m yon bakòp lapolis ki genyen 8 polisye ladan l. E pou nou te fè desant dè lye sa a, nou te gen 3 antèn ke nou pa bezwen site non yo. E antèn sa yo, li te gen dè avoka pami yo, antèn sa yo, nou pa bezwen site non yo. E nou rive Wanament. Premye sa nou fè, nou dirije nou nan lopital la, n al wè viktim nan. Nou antreteni avèk li pandan anviwon inè de tan. E li pataje avèk nou dè enfòmasyon ke nou poko ka pataje avèk laprès. Ebyen, li te genyen yon agresè ki te idantifye. Agresè sa a, se li nou t ap chache. Nou fè tout jounen an n ap chache l. Nou pa ka jwenn li. Nan demen, mwen desène manda damne kontre li e mwen remèt manda damne sa a a dè avoka. E pami yo te gen manm konsèy de lòd. Nou pa bezwen site non yo. E manda a nan men yo. Kisa yo fè avè l? Nou pa konnen. Sof ke nou te di yo, n ap akonpaye yo nan egzekisyon manda a, a nenpòt kèl è de la nuit ou de la journée. Paske m te di se yon avoka ki viktim. Mwen menm kòm komisè di gouvèneman, lè m pa komisè kò, se avoka m ap rete. Fò m ranfòse kòporasyon an. Malerezman, manda sa yo pa janm egzekite. Ni Andy Jean Baptiste, ni lòt agresè a, ki se Carona Bourgi Koni. Yo toulede gen manda damne ki desène kontre yo. Manda sa yo, yo nan men avoka yo. E mwen di nou, nou ka al ankete, mwen deside pou m pa di kiyès, paske pou entèdi fò m pwoteje yo, e egalman pou donk avoka yo, m pa konnen si antre yo, yo pa pataje sa yo, si gen avoka ki pa okouran, e mwen kwè ke si tout avoka te okouran, yo t ap konnen pakè a fè tout sa ke li menm li te gen pou te fè. nan kad asasina Mèt Atis Remy, dènye fè krim krapile, ebyen, imedyatman, komisè a aprann sa, li fè yon desant sur les lieux, li fè pèkizisyon, li apoze sele e 9 moun arete. Se yon fason pou m di ke, pou moun ki pa konnen yo, i gen 4 mannyè senp ke w kapab mete aksyon piblik an mouvman. Pakè a gen 3 nan yo, li epuize tou le 3 vwa pa li yo. Li fè desant dè lye, li desène manda damne e li achemine nan kabinè denstriksyon. E tout sa yo, komisè gouvènman an fè yo avan mèt Remy Atis asasine. Si se aksyon pakè a pou ki te sove lavi, li t ap sove lavi. Pakè a fè tout sa li te genyen pou l te fè. Pakè a pa gen okenn fot. M pa di kiyès ki gen fot, men pakè a pa gen fot. E egalman, pakè a pa t merite fèmen, paske li fè tout sa li te gen pou li fè. E si te gen yon enstitisyon ki te merite fèmen, m p ap di kiyès li ye tou, men se pa pakè a. Donk, se sa mwen te gen pou m eklèsi pou lopinyon piblik, pou moun ki fè m konfyans, ki konnen mwen menm, m pa jwe avèk lavi a moun, avèk byen moun. Donk, pou moun ki konnen, donk se yon moun ki dinamik ke m ye, fò m te di yo sa pou yo konnen ke dezòmè le parquet de Fort-Liberté fè tout sa lalwa mete a la dispozisyon l pou li te anpeche dram sa a li rive. Donk, mèsi.